Down nou menm, li te ye avan, se konsa sa ye avan. Christian, manje bon, bon, bon. Ludmika! Ludmika! Leve atè a, leve. Kounye a pou n ale ankò. Se nou menm nou pral ale. Se nou depi maten nou deyò. Maten nou poko manyen nou wè. Gade nou poko. Pitit mwen! Gason ey! Manman mwen! Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Manman mwen! Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Anmwey! Se kisa Da te ye pou manman? Se kisa Da te ye pou ou? Pitit pitit mwen wi. Kijan w konprann lanmò nègès Da madam? Kijan w konprann lanmò nègès la? M pa konprann lanmò pitit la, men m te vini, si m konnen kòman pitit la desede a, paske se pitit la desede nan men m, m ka bay kòman pitit la desede. Paske m ap vire l, m ap manyen l, m ap pase dlo nan vizaj li, m ap leve l mete an wozè bò mwen, m al mete l kouche. Pitit mwen manje yè maten. Arive yè apremidi, gade m wè pitit mwen mòl. M tande yon bagay ap jele nan biskèt li. M ale m rele moun yo, m di yo sa se yon flèm ki anvole sou mwen. Kounye a nou pase dlo, n ap pase dlo. Pitit la rete menm. O dènyè moman, pitit la vin pa ka brannen kò l, se konsa pitit la la. L ap arive demen maten, pitit la mò nèt. Nou pa t gentan al ka, nou pa t gentan al ka ougan avè l? Pitit la vin trepase. Nan zòn nan. Li vin reprezante, li frape pòt kay manman pitit, papa pitit. Ò, nan lakou lakay pa m, li ranmase plizyè timoun. Li vin avèk yon afè, yon bagay de agwonòm plante pyebwa. Jis, Li jis pase lakay mwen. Li leve yon lis. Li pran plizyè timoun lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen genyen ki arive viktim. Jis mwen pa di ke se li menm ki tiye l. Lamò tiye l. Men sèl regrè ke mwen genyen, o kòmansman bagay la, li te avèk mwen. Lè timoun nan vin reprezante malad, mwen jis rele l, mwen di l konsa, timoun nan malad lè l fin remèt timoun nan. Sa vle di ke manman timoun nan vini, li t al chèche timoun nan, li t al wè timoun nan, li rele l, li al wè l. Kounye a, selon sentòm li wè timoun nan, li di l, timoun nan malad. Li menm li reponn, li di, timoun nan pa malad. Manman an di, bon, l pa malad, kouman l fè nan sitiyasyon ke l ye a? Manman an li menm, pitit li soti nan vant li, ke tranche l tèlman ap kraze l, li mande l pou l deplase avè l. Jis, li jis livre l li, menm kote li livre l li a, li arive pran l, li vin lakay li ansanm avè l. Aktyèlman, lè maladi a vini ap fatige timoun nan, fatige timoun nan, manman timoun nan, nou jis fè yon reyinyon, nou rele Tòya pou l jis ban nou èd avèk timoun nan. Tòya reponn li di l pa gon adoken. Li pa gen yon goud. Tout sa pou nou fè, sa fè sa k depan de nou menm, paske n ap rele timoun nan nan bitasyon l pou nou fè sa k depan de nou menm, li pa gen yon goud. Lè m vin jis leve, m rele l, m karese l, m di l gon deplasman nou ap fè avèk timoun nan, èske l p ap ka avè nou? Li jis di, bon l pa gon goud pou l ta deplase, men l ap jis ansanm avèk nou. Nou jis prezante kay yon ougan avèk ti pitit la. Yo mande nou 21 mil dola pou yo trete ti pitit la. Tòya ansanm avèk nou. Rive Tòya rive di l pral chèche lajan pou nou vin fè gerizon pou ti pitit la. Lè l vin rive l desann ansanm avèk nou. Li vini l rale pye l, li di l pa gon goud. Li menm li pa gon goud, li pa admèt ansanm avèk nou. Jounen jodi a, si w wè ti pitit la arive trepase, se pou lajan ki koz sa k fè l trepase. Li pa vle ini ansanm avèk nou pou nou ta chache lavi pou nou ba ti pitit la. Tòya li menm, o kòmansman, nou te panse se yon bon bagay ke li t ap fè. Men finalman, sa ke l fè a, li kòm trayi nou nan yon sans paske nou viktim. Men sèl sa Tòya fè m, ke m santi ke se yon abi ke Tòya fè m nan yon sans. E l fè sosyete a yon abi tou. Li fè sosyete a yon abi. Paske, si yon timoun, nou gen plizyè timoun ki nan men w. Ou pran reskonsablite timoun sa yo, ou pran yo mete sou kont ou, y ap dòmi leve ansanm avèk ou, w ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Si toutfwa ke gen youn ki malad, ou pa ka kanpe ansanm avèk nou pou ba yo lasante. Ou rale kò w. E men jiska jounen jodi, men pitit la arive viktim, Tòya pa kanpe ansanm avèk nou, nou pa wè Tòya se ki lan pent, ki lan gran. Èske n pa al lakay li? Wi, mwen ale lakay li, mwen te ale lakay li, mwen te ale lakay Tòya. Lè mwen rive, mwen jwenn Tòya fè yon pakèt makrakri, li pran yon mesye, li mare yon mouchwa la l, li pran yon lòt, li mare yon mouchwa la l, sa vle di pou nou te jis te fè yon antant, pou nou te konn kisa nou t ap fè avèk maladi pitit la. Mwen menm lè mwen rive, mwen jwenn mesye a avèk yon manchèt nan men l, yon mouchwa, de mouchwa, youn mare la l, youn mare la l, li lanse manchèt la anlè m. Mesye a di m, Kafou 17, Simityè 21. An de ka chwazi youn. Sa vle di mesye ki ka Tòya? Mesye ki ka Tòya, paske m pa konn mesye a, se Tòya ke mwen menm ki konnen, se Tòya ki mete mesye a. Lè l t ap di sa, èske Tòya pa t prezan? Tòya te prezan, li te dèyè a, li t ap pataje avèk nou. Ki reyaksyon Tòya? Tòya reyaksyon l, se kòmsi li kòm mwen l ap hele, hele, hele. Sa vle di l gen lwa tou? Li pa gen lwa. Sa vle di ke l pa konn kisa pou l ta dwe eseye di l di l. Men, mesye a li menm lè l di sa mwen menm, m fè yon eksè pou moun pa m yo ka wè, pou mwen menm pou m ka travèse, pou m ka rive nan pami moun pa m yo. Sa vle di ke si nan mesye a ta fè kout manchèt la sou mwen, si m ta defann li, si l pa fè lòt, pou yo ka. Èske n pa t resi rive pale avèk Toya egzat pou nou? Wi, se nou lè nou rive nou ap pale avèk Toya. Mesye li pran l te mare mouchwa la l yo. Kounye a menm kote a mesye a tonbe, frape moun ap manchèt li. Frape moun. Menm kote a, li vin reprezante, l frape papa pitit la. Li frape papa pitit la. Lè l frape papa pitit la, papa pitit la di, ey, pa touche m. Fèt atansyon pa frape m ap manchèt ou. Menm kote a, l annik bap li anbrase papa pitit la, goumen demare pye. Menm kote a, gon lòt patnè, yon frè papa pitit la, Tèt, yo foule yon kout wòch nan tèt la, kolè l mare, lè lwa a vini, kite misye, li bap lè misye pral dèyè pou l al separe, li bap li pran misye, li fese misye atè, lè m gade m wè misye anlè l ap pase, men frè a arive viktim la, l pran kout wòch la, tèt li. Èske se lwa k ba l kout wòch la osinon moun nan k ba l kout wòch la? Monchè, monchè, lwa a k ba l kout wòch la. Tout sa fèt aprè lanmò oubyen avan lanmò a? Avan lanmò a. Kèl lwa? Men kijan nou te konn wè reyaksyon ti Toya fas a timoun yo nan zòn nan nou menm? Moun nan ki ba l kout wòch la, moun Toya, Toya k ba l kout wòch la. Reyaksyon Toya avan sa pase, reyaksyon Toya fas a timoun yo. Kijan l te ye avèk timoun yo? Kijan nou te konn wè l ap boule avèk timoun yo? Kòman nou te konn wè Toya ap boule avèk timoun li te konn pran yo avan sa, avan timoun yo te vin rive malad, jiskaske l mouri? An tèm de tretman. Kòman, kisa te ki Kòman l te konn sèvi avè yo? Èske l te konn byen trete yo? Monchè, si l pa t konn, nan se sans si l pa t konn byen trete yo, manman l pa t ap ka livre li l pou l ap dòmi leve ansanm avèk li. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, mèsi. Konbyen timoun nan zòn nan ki nan men Toya, tankou nan zòn nan la, ki nan men Toya? A, se yon tès tout afè pou l ka pote yo, paske gen plizyè timoun nan zòn nan. Ok, mèsi. Èske l remèt timoun yo la pou le moman? Li menm kote lè m fin espektak la, l mache l remèt tout di yo al lakay yo. An l remèt tout timoun yo? Wi, l remèt tout di al lakay yo. Kounye a kot Toya yo di Toya pa nan vil la la. Mwen mwen m pa wè ti kout bon pitit malad m pa wè Toya li mò la jiske sete m pa wè Toya. Dakò mèsi. Èske nou konfime Toya mawon vrèman? Depi m pa wè l pou mwen menm li mawon pou nou menm tou depi nou pa wè l. Ok mèsi ann ale mèsi. Se Malbranche Pè Louis Edouin ki vle esplike sikatris ki pase sou konsènan de afè timoun an. Sa mwen ap analize de 2 mizik timoun an sòti pandan ke l pral mouri an. Gen yon mizik ki di, Sirèl te konn leve moun, li site yon non moun ki t ap leve. La, m kenbe mo sa. E ankò, li di yon lòt mizik ki di, Devan e bawon an se la yap ret tann mwen. Sa ke se Toya ki ekri l ba li. Sa vle di sa se yon bagay ki byen detèmine sou vi timoun an. Timoun an pa gen ase kapasite pou li konprann sa. Men daprè pou mwen menm, mwen santi ke Toya fè timoun an chante omaj li anvan li mouri. Apa de sa, kòm Bondye di avèk mwen jistis, Se Bondye ki konnen kòman lavi timoun nan ap fini paske yon pitit konsa nan yon fanmi ki pase konsa ki te kapab itil manman l, itil papa l, yon timoun ki a lage de 9 an, yon sosyete konsa ap swiv li pou jounen jodi a se konsa l pèdi. Ok, sa rete nan men Bondye, mèsi avèk tout. Se papa Da ki mouri, kounye a ou non. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. E m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Toria ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm mwen pran Toria mwen pati avè l lè m jwenn nan sitiyasyon pitit la pa malad. Mwen di Toria n ap pati pou pitit la. Toya reponn li di m, Kisa m jwenn? Mwen di Toya, Inesplikab paske mwen menm mwen deside pati a ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Toya mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan kote m mennen Toya se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divinò pou m arive mwen pral la dimizèn pou m arive jis ale jis nan kafou pou rantre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou nou. Toya la, li prezan. Se sa k fè mwen di, pitit mwen an mouri o konsyan, o kou Toya. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toya te fin di wi, Annapre li di non. Yo mande Toria 21 000 dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan kon vre. Yo vann li nan kon vre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divino a la, Toria la. Toria di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. L ap trete pitit la. Toria voye m vin chèche pitit la nan mezon lakay mwen. A tout taksimann li ki se Sonsonn. M akonpanye Sonsonn mwen mennen pitit la bay Divino a. Li gade l. Kòm istwa sa yo nou konnen yo deja, nou deja genyen yo, kounye a, an en mo, kounye a li deja mouri, kisa, ki pwoblèm n ap konfwonte pou n fè antèman? 1, 2, 3, 4, ann ale. Bon, mank mwayen, m pa genyen. Avèk si m jwenn e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè WhatsApp, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen se 48 59 62 58. Non konplè w? Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo yo ankò pou nou. Non. A ki laj Da mouri? Da mouri a laj de 8 an. La nou a nou li 4 è la jodi lundi a ou poko ou depi yè dam ou poko resevwa apèl Toya? Non. Dakò mèsi. Repran nimewo yo ankò tanpri. M ale. 34 27 05 32 50 37 07 79 85 48 59 62 58. Non konplè ou? Vinel Malbranche. Ou se papa kiyès? Da. Dakò, mèsi. Kounye a pou n ale ankò. Se nou menm nou pral ale. Se nou depi maten nou deyò. Pitit mwen! Gaon ey! Manman ey! Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Manman ey! Anmwey! Se kisa Da te ye pou manman? Se kisa Da te ye pou ou? Pitit pitit mwen wi. Kijan w konprann e lanmò e nègès Da madam? Kijan w konprann lanmò nègès la? Epi, ki jan w konprann lanmò pitit ou? pa konprann lanmò pitit la, men m te vini, si m konnen kòman pitit la desede a, paske se nan pitit la desede nan men m, m ka bay kòman pitit la desede. Paske m ap vire l, m ap manyen l, m ap pase dlo nan vizaj li, m ap leve l mete an wozè pou mwen. Al mete l kouche. Pitit mwen manje yè maten. Arive yè aprè midi, gade m wè pitit mwen mòl. M tande yon bagay ap jele nan biskèt li. M ale m rele moun yo, m di yo sa se yon flèm ki anle sou mwen. Kounye a nou pase dlo, n ap pase dlo. Pitit la rete menm. O dènyè moman, pitit la vin pa ka brannen kò l, se konsa pitit la la. L ap arive demen maten, pitit la mò nèt. Nou pa t gentan al ka ougan avè l? Pitit la vin trepase. Nan zòn nan. Li vin reprezante, li frape pòt kay manman pitit, papa pitit. Ò, nan lakou lakay pa m, li ranmase plizyè timoun. Li vin avèk yon afè, yon bagay de agwonòm plante pyebwa. Jis, li jis pase lakay mwen. Li leve yon lis. Li pran plizyè timoun lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen genyen ki arive viktim. Jis mwen pa di ke se li menm ki tiye l. Lanmò tiye l. Men sèl regrè ke mwen genyen, o kòmansman bagay la, li te avèk mwen. Lè timoun nan vin reprezante malad, mwen jis rele l, mwen di l konsa, timoun nan malad lè l fin remèt timoun nan. Sa vle di ke manman timoun nan vini, li t al chèche timoun nan, li t al wè timoun nan, li rele l, li al wè l. Kounye a, selon sentòm li wè timoun nan, li di l, timoun nan malad. Li menm li reponn, li di, timoun nan pa malad. Manman an di, bon l pa malad, kouman l fè nan sitiyasyon ke l ye a? Manman an li menm, pitit li soti nan vant li, ke tranche l tèlman ap kraze l, li mande l pou l deplase avè l. Jis, li jis livre l li, menm kote li livre l li a, li arive pran l, li vin lakay li ansanm avè l. Aktyèlman, lè maladi a vini ap fatige timoun nan, fatige timoun nan, manman timoun nan, nou jis fè yon reyinyon, nou rele Tòya pou l jis ban nou èd avèk timoun nan. Tòya reponn li di l pa gon adoken. Li pa gen yon goud. Tout sa pou nou fè, sa fè sa k depan de nou menm, paske n ap rele timoun nan nan bitasyon l pou nou fè sa k depan de nou menm, li pa gen yon goud. Lè m vin jis leve, m rele l, m karese l, m di l gon deplasman nou ap fè avèk timoun nan, èske l p ap ka avè nou? Li jis di, bon l pa gon goud pou l ta deplase, men l ap jis ansanm avèk nou. Nou jis prezante kay yon oungan avèk ti pitit la. Yo mande nou 21 mil dola pou yo trete ti pitit la. Tòya ansanm avèk nou. Rive Tòya rive di l pral chèche lajan pou nou vin fè gerizon pou ti pitit la. Lè l vin rive l desann ansanm avèk nou. Li vini l rale pye l li di l pa gon goud. Li menm li pa gon goud, li pa admèt ansanm avèk nou. Jounen jodi a, si w wè ti pitit la arive trepase, se pou lajan ki koz se sa k fè l trepase. Li pa vle ini ansanm avèk nou pou nou ta chache lavi pou nou ba ti pitit la. Tòya li menm, okòmansman, nou te panse se yon bon bagay ke li t ap fè. men finalman, sa ke l fè a, li kòm trayi nou nan yon sans paske nou viktim. Men sèl sa Toya fè m, ke m santi ke se yon abi ke Toya fè m nan yon sans, e l fè sosyete a yon abi tou. Li fè sosyete a yon abi. Paske, si yon timoun, nou gen plizyè timoun ki nan men w, ou pran reskonsablite timoun sa yo, ou pran yo mete sou kont ou, y ap dòmi leve ansanm avèk ou, w ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Si toutfwa ke gen youn ki malad, ou pa ka kanpe ansanm avèk nou pou ba yo lasante, ou rale kò w. E men jiska jounen jodi, men pitit la arive viktim, Toya pa kanpe ansanm avèk nou, nou pa wè Toya si l ki lan pent, ki lan gran. Èske n pa al lakay li? Wi, mwen ale lakay li, mwen te ale lakay li, mwen te ale lakay Toya. Lè mwen rive, mwen jwenn Toya fè yon pakèt makrakri, li pran yon mesye, li mare yon mouchwa la l, li pran yon lòt, li mare yon mouchwa la l, avèk li pou nou te jis te fè yon antant, pou nou te konn kisa nou t ap fè avèk maladi pitit la. Mwen menm lè mwen rive, mwen jwenn mesye a avèk yon manchèt nan men l, yon mouchwa, de mouchwa, youn mare la l, youn mare la l, li lanse manchèt la anlè m. Mesye a di m, Kafou 17, Simityè 21. An te ka chwazi youn. Sa vle di mesye ki ka Toya? Mesye ki ka Toya, paske m pa konn mesye a, se Toya ke mwen menm ki konnen, se Toya ki mete mesye a nan. Lè l t ap di sa, èske Toya pa t prezan? Toya te prezan, li te dèyè a, li t ap pataje avèk moun yo. Ki reyaksyon Toya? Toya reyaksyon l, se kòmsi li konn mwen l ap hele, hele, hele. Sa vle di l gen lwa tou? Li pa gen lwa. Sa vle di ke l pa konn kisa pou l ta dwe eseye di l di l. Men, mesye a li menm lè l di sa mwen menm, m fè yon eksè pou moun pa m yo ka wè, pou mwen menm pou m ka travèse, pou m ka rive nan pami moun pa m yo. Sa vle di ke si mesye a ta fè kout manchèt la sou mwen, si m ta defann li, si l pa fè lòt, pou yo ka. Èske n pa t resi rive pale avèk Toya egzat pou nou? Wi, se nou lè nou rive nou ap pale avèk Toya. Mesye li pran l te mare mouchwa la l yo. Kounye a menm kote a mesye a tonbe, frape moun ap manchèt li. Frape moun. Menm kote a, li vin reprezante, l frape papa pitit la. Li frape papa pitit la. Lè l frape papa pitit la, papa pitit la di, ey, pa touche m. Fèt atansyon, pa frape m ap manchèt ou. Menm kote a, l annik bap li anbrase papa pitit la, goumen demare pye. Menm kote a, gon lòt patnè, yon frè papa pitit la, tèt, yo foule yon kout wòch nan tèt la, kolè l mare, lè lwa a vini, kite misye, li bap lè misye pral dèyè pou l al separe, li bap li pran misye, Li frese misye atè, lè m gade m wè misye anlè l ap pase, men frè a arive viktim la, l pran kout wòch la, tèt li. Èske se lwa k ba l kout wòch la osinon moun nan k ba l kout wòch la? Monchè, monchè, lwa a k ba l kout wòch la. Tout sa fèt aprè lanmò oubyen avan lanmò a? Avan lanmò a. Kèl lwa? Men kijan nou te konn wè reyaksyon ti Toya fas a timoun yo nan zòn nan nou menm? Moun nan ki ba l kout wòch la, moun Toya, Toya k ba l kout wòch la. Reyaksyon Toya avan sa pase, reyaksyon Toya fas a timoun yo. Kijan l te ye avèk timoun yo? Kijan nou te konn wè l ap boule avèk timoun yo? Kòman nou te konn wè Toya ap boule avèk timoun li te konn pran yo avan sa, avan timoun yo te vin rive malad, jiskaske l mouri? An tèm de tretman. Kòman, kisa l te ki Kòman l te konn sèvi avè yo? Èske l te konn byen trete yo? Monchè, si l pa t konn, nan se sans si l pa t konn byen trete yo, manman l pa t ap ka livre l li pou l ap dòmi leve ansanm avèk li. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, mèsi. Konbyen timoun nan zòn nan ki nan men Toya, tankou nan zòn nan la, ki nan men Toya? A, se yon tès toutafè pou l ka konte yo, paske gen plizyè timoun nan zòn nan. Ok, mèsi. Èske l remèt timoun yo la pou le moman? Li menm kote lè m fin espektak la, l mache l remèt, li remèt tout di yo al lakay yo. An l remèt tout timoun yo? Wi, l remèt tout di al lakay yo. Kounye a kot Toya a, yo di Toya pa nan vil la la. Mwen menm m pa wè ti kout bon. Bon, pitit malad m pa wè Toya, li mò la jiske site m pa wè Toya. Dakò, mèsi. Èske nou konfime Toya mawon vrèman? Depi m pa wè l pou mwen menm li mawon pou nou menm tou depi nou pa wè l. Ok, mèsi ann ale. Mèsi. Se Malbranche Pè Louis Edouin ki vle esplike sikatris ki pase sou konsènan de afè timoun an. Sa mwen ap analize de 2 mizik timoun an sòti pandan ke l pral mouri an. Gen yon mizik ki di, Sirèl te konn leve moun, li site yon non moun ki t ap leve. La, m kenbe mo sa. E ankò, li di yon lòt mizik ki di, Devan e bawon an se la yap ret tann mwen. Sa ke se Toya ki ekri l ba li. Sa vle di sa se yon bagay ki byen detèmine sou vi timoun an. Timoun an pa gen ase kapasite pou li konprann sa. Men daprè pou mwen menm, mwen santi ke Toya fè timoun an chante omaj li anvan li mouri. Apa de sa, kòm Bondye di avèk mwen jistis. Se Bondye ki konnen kòman lavi timoun nan ap fini paske yon pitit konsa nan yon fanmi ki pase konsa, ki te kapab itil manman l, itil papa l, yon timoun ki a laj de 9 an, yon sosyete konsa ap swiv li pou jounen jodi a se konsa l pèdi. Ok, sa rete nan men Bondye, mèsi avèk tout. Se papa Da ki mouri, kounye a ou dwe non. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. E m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Toria ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm mwen pran Toria mwen pati avè l lè m jwenn nan sitiyasyon pitit la malad. Mwen di Toria, n ap pati pou pitit la. Toya reponn li di m, Kisa m jwenn? Mwen di Toya, Inesplikab paske mwen menm mwen deside pati a ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Toya mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan kote m mennen Toya se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divinò pou m arive mwen pral la dimizèn pou m arive jis ale jis nan kafou pou rantre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou nou. Toya la, li prezan. Se sa k fè mwen di, pitit mwen an mouri o konsyan, o kou Toya. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toya te fin di wi, annapre li di non. Yo mande Toya 21 mil dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan kon vre. Yo vann li nan kon vre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divinò a la, Toya la. Toya di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. L ap trete pitit la. Toya voye m vin chèche pitit la nan mezon lakay mwen. A tout taksimann li ki se Sonsonn. M akonpanye Sonsonn mwen mennen pitit la bay divinò a. Li gade l. Kòm istwa sa yo nou konnen yo deja, nou deja genyen yo, kounye a, an un mot, kounye a li deja mouri, kisa, ki pwoblèm n ap konfwonte pou n fè antèman? 1, 2, 3, 4, ann ale. Bon, mank mwayen, m pa genyen. Avèk si m jwenn e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè wastap, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen se 48 59 62 58. Non konplè ou? Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo yo ankò pou nou. Non. A ki laj Da mouri? Da mouri a laj de 8 an. La nou a nou li 4 è la jodi lundi a ou poko ou depi yè dam ou poko resevwa apèl Toya? Non. Dakò mèsi. Repran nimewo yo ankò tanpri. M ale. 34 27 05 32 50 37 07 79 85 48 59 62 58. Non konplè ou? Vinel Malbranche. Ou se papa kiyès? Da. Dakò, mèsi. Se konsa bagay la se anpil kriye. Donk nou rele nan lakou anndan kote Daron li menm li te ye avan la, se konsa sa ye manman. Kounye a pou n ale ankò. Se nou menm nou pral ale. Se nou depi maten nou deyò. Maten nou poko manje nou wè. Gade yon pwoblèm. Pitit mwen! Gason ey! Manman mwen! Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Kot pitit mwen? Manman mwen! Anmwey! Se kisa dat ye pou manman? Se kisa dat ye pou? Pitit pitit mwen wi. Kijan w konprann e lanmò e nègès da madam? Kijan w konprann lanmò nègès la? Epi. Kijan m konprann lanmò pitit la? M pa konprann lanmò pitit la, men m te vini, si m konnen kòman pitit la desede a, paske se pitit la desede nan men m, m ka bay kòman pitit la desede. Paske m ap vire l, m ap manyen l, m ap pase dlo nan vizaj li, m ap leve l mete an wozè pou mwen, m ap poze l, al mete l kouche. Pitit mwen manje yè maten. Arive yè apremidi, gade m wè pitit mwen mòl. M tande yon bagay ap vire nan biskèt li. M ale m rele moun yo, m di yo sa se yon flè m ki anlè sou mwen. Kounye a nou pase dlo, n ap pase dlo. Pitit la rete menm. O dènyè moman, pitit la vin pa ka brannen kò l, se konsa pitit la la. L ap fè. Blan arive demen maten, pitit la mò nèt. Nou pa t gentan al ka, nou pa t gentan al ka ougan avè l. Pitit la vin trepase. Nan zòn nan. Li vin reprezante, li frape pòt kay manman pitit, papa pitit. Ò, nan lakou lakay pa m, li ranmase plizyè timoun. Li vin avèk yon afè, yon bagay de agwonòm, plante pye bwa. Jis, li jis pase lakay mwen. Li leve yon lis. Li pran plizyè timoun lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen genyen ki arive viktim. Jis mwen pa di ke se li menm ki tiye l. Lanmò tiye l. Men sèl regrè ke mwen genyen, o kòmansman bagay la, li te avèk mwen. Lè timoun nan vin reprezante malad, mwen jis rele l, mwen di l konsa, timoun nan malad lè l fin remèt timoun nan. Sa vle di ke manman timoun nan vini, li t al chèche timoun nan, li t al wè timoun nan, li rele l, li al wè l. Kounye a, selon sentòm li wè timoun nan, li di l, timoun nan malad. Li menm li reponn, li di, timoun nan pa malad. Manman an di, bon l pa malad, kouman l fè nan sitiyasyon ke l ye a? Manman an li menm, pitit li soti nan vant li, ke tranche l tèlman ap kraze l, li mande l pou l deplase avè l. Jis, li jis livre l li, menm kote li livre l li a, li arive pran l, li vin lakay li ansanm avè l. Aktyèlman, lè maladi a vini ap fatige timoun nan, fatige timoun nan, manman timoun nan, nou jis fè yon reyinyon, nou rele Tòya pou l jis ban nou èd avèk timoun nan. Tòya reponn li di l pa gon adoken. Li pa gen yon goud. Tout sa pou nou fè, sa fè sa k depan de nou menm, paske n ap rele timoun nan nan bitasyon l pou nou fè sa k depan de nou menm, li pa gen yon goud. Lè m vin jis leve, m rele l, m karese l, m di l gon deplasman nou ap fè avèk timoun nan, èske l p ap ka avè nou? Li jis di, bon l pa gon goud pou l ta deplase, men l ap jis ansanm avèk nou. Nou jis prezante kay yon oungan avèk ti pitit la. Yo mande nou 21 mil dola pou yo trete ti pitit la. Tòya ansanm avèk nou. Rive Tòya rive di l pral chèche lajan pou nou vin fè gerizon pou ti pitit la. Lè l vin rive l desann ansanm avèk nou. Li vini l rale pye l li di l pa gon goud. Li menm li pa gon goud, li pa admèt ansanm avèk nou. Jounen jodi a, si w wè ti pitit la arive trepase, se pou lajan ki koz se sa k fè l trepase. Li pa vle ini ansanm avèk nou pou nou ta chache lavi pou nou ba ti pitit la. Tòya li menm, okòmansman, nou te panse se yon bon bagay ke li t ap fè. Men finalman, sa ke l fè a, li kòm trayi nou nan yon sans paske nou viktim. Men sèl sa Tòya fè m, ke m santi ke se yon abi ke Tòya fè m nan yon sans. E l fè sosyete a yon abi tou. Li fè sosyete a yon abi. Paske, si yon timoun, nou gen plizyè timoun ki nan men w. Ou pran reskonsablite timoun sa yo, ou pran yo mete sou kont ou, y ap dòmi leve ansanm avèk ou, w ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Si toutfwa ke gen youn ki malad, ou pa ka kanpe ansanm avèk nou pou ba yo lasante. Ou rale kò w. E men jiska jounen jodi, men pitit la arive viktim, Tòya pa kanpe ansanm avèk nou, nou pa wè Tòya se l ki lan pent, ki lan gran. Èske n pa al lakay li? Wi, mwen ale lakay li, mwen te ale lakay li, mwen te ale lakay Tòya. Lè mwen rive, mwen jwenn Tòya fè yon pakèt makrakri, li pran yon mesye, li mare yon mouchwa la l, li pran yon lòt, li mare yon mouchwa la l, sa vle di pou nou te jis te fè yon antant, pou nou te konn kisa nou t ap fè avèk maladi pitit la. Mwen menm lè mwen rive, mwen jwenn mesye a avèk yon manchèt nan men l, yon mouchwa, de mouchwa, youn mare la l, youn mare la l, li lanse manchèt la anlè m. Mesye a di m, Kafou 17, Simityè 21. An de ka chwazi youn. Sa vle di mesye ki ka Tòya? Mesye ki ka Tòya, paske m pa konn mesye a, se Tòya ke mwen menm ki konnen, se Tòya ki mete mesye a nan. Lè l t ap di sa, èske Tòya pa t prezan? Tòya te prezan, li te dèyè a, li t ap pataje avèk nou. Ki reyaksyon Tòya? Tòya reyaksyon l, se kòmsi li kòm mwen l ap hele, hele, hele. A vle di l gen lwa tou? Li pa gen lwa. A vle di ke l pa konn kisa pou l ta dwe eseye di l di l. Men, mesye a li menm lè l di sa mwen menm, m fè yon eksè pou moun pa m yo ka wè, pou mwen menm pou m ka travèse, pou m ka rive nan pami moun pa m yo. A vle di ke si mesye a ta fè kout manchèt la sou mwen, si m ta defann li, si l pa fè lòt, pou yo ka. Èske n pa t resi rive pale avèk Toya egzat pou nou? Wi, se nou lè nou rive nou ap pale avèk Toya. Mesye li pran l te mare mouchwa la l yo. Kounye a menm kote a mesye a tonbe, e frape moun ap manchèt li. Frape moun. Menm kote a, li vin reprezante, l frape papa pitit la. Li frape papa pitit la. Lè l frape papa pitit la, papa pitit la di, ey, pa touche m. Fèt atansyon, pa frape m ap manchèt ou. Menm kote a, l annik bap li anbrase papa pitit la, goumen demare pye. Menm kote a, Gon lòt patnè, yon frè papa pitit la, tèt, yo foule yon kout wòch nan tèt la, kolè l mare, lè lwa a vini, li kite misye, li bap lè misye pral dèyè pou l al separe, li bap li pran misye, li fese misye atè, lè m gade m wè misye anlè l ap pase, men frè a arive viktim la, l pran kout wòch la, tèt li. Èske se lwa k ba l kout wòch la osinon moun nan k ba l kout wòch la? Monchè, monchè, lwa a k ba l kout wòch la. Tout sa fèt aprè lanmò oubyen avan lanmò a? Avan lanmò a. Kèl lwa? Men kijan nou te konn wè reyaksyon ti Tòya fas a timoun yo nan zòn nan nou menm? Moun nan ki ba l kout wòch la, moun Tòya, Tòya k ba l kout wòch la. Reyaksyon Tòya avan sa pase, reyaksyon Tòya fas a timoun yo. Kijan l te ye avèk timoun yo? Kijan nou te konn wè l ap boule avèk timoun yo? Kòman nou te konn wè Tòya ap boule avèk timoun li te konn pran yo avan sa, avan timoun yo te vin rive malad, jiskaske l mouri? An tèm de tretman. Kòman, kisa l te ki Kòman l te konn sèvi avè yo? Èske l te konn byen trete yo? Monchè, si l pa t konn, nan se sans si l pa t konn byen trete yo, manman l pa t ap ka livre l li l pou l ap dòmi leve ansanm avèk li. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, mèsi. Konbyen timoun nan zòn nan ki nan men Tòya, tankou nan zòn nan la, ki nan men Tòya? A, se yon tès tout afè pou l ka konte yo, paske gen plizyè timoun nan zòn nan. Ok, mèsi. Èske l remèt timoun yo la pou le moman? Li menm kote lè m fin espektak la, l mache l remèt tout di yo al lakay yo. An l remèt tout timoun yo? Wi, l remèt tout di al lakay yo. Kounye a kot Tòya, yo di Tòya pa nan vil la la. Mwen menm m pa wè ti kout bon, pitit malad m pa wè Tòya, li mò la jiske sete m pa wè Tòya. Dakò, mèsi. Èske nou konfime Tòya mawon vrèman? Depi m pa wè l pou mwen menm li mawon pou nou menm tou depi nou pa wè l. Ok, mèsi ann ale. Mèsi. Se Malbranche Pè Louis Edouin ki vle esplike sikatris ki pase sou konsènan de afè timoun an. Sa mwen ap analize de 2 mizik timoun an sòti pandan ke l pral mouri an. Gen yon mizik ki di, Sirèl te konn leve moun, li site yon non moun ki t ap leve. La, m kenbe mo sa. E ankò, li di yon lòt mizik ki di, Devan e bawon an se la y ap ret tann mwen. Sa ke se Tòya ki ekri l ba li. Sa vle di, sa se yon bagay ki byen detèmine sou vi timoun an. Timoun an pa gen ase kapasite pou li konprann sa. Men daprè pou mwen menm, mwen santi ke Tòya fè timoun an chante omaj li anvan li mouri. Apa de sa, kòm Bondye di avèk mwen jistis, Se Bondye ki konnen kòman lavi timoun nan ap fini paske yon pitit konsa nan yon fanmi ki pase konsa ki te kapab itil manman l, itil papa l, yon timoun ki a laj de 9 an, yon sosyete konsa ap swiv li pou jounen jodi a se konsa l pèdi. Ok, sa rete nan men Bondye, mèsi avèk tout. Se papa Da ki mouri, kounye a ou non. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. E m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Tòya ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm mwen pran Tòya mwen pati avè l, lè m jwenn nan sitiyasyon kote l t ap malad. Mwen di Tòya, n ap pati pou pitit la. Tòya reponn li di m, Kisa m jwenn? Mwen di Tòya, inesplikab paske mwen menm mwen deside pati a ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Tòya mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan kote m mennen Tòya se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divinò pou m arive, mwen pral la dimizèn pou m arive jis ale jis nan kafou pou rantre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou nou. Tòya la, li prezan. Se sa k fè mwen di, pitit mwen an mouri okonsyan, okou Tòya. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toya te fin di wi, annapre li di non. Yo mande Toya 21 mil dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan kon vre. Yo vann li nan kon vre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divino a la, Toya la. Toya di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. L ap trete pitit la. Toya voye m vin chèche pitit la nan mezon lakay mwen. A tout taksimann li ki se Sonsonn. M akonpanye Sonsonn mwen mennen pitit la bay Divino a. Li gade l. Kòm istwa sa yo nou konnen yo deja, nou deja genyen yo. Kounye a, an en mo, kounye a li deja mouri, kisa, ki pwoblèm n ap konfwonte pou n fè antèman? 1, 2, 3, 4, ann ale. Bon, mank mwayen, m pa genyen. Avèk si m jwenn e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè WhatsApp, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen se 48 59 62 58. Non konplè w? Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo yo ankò pou nou. Non. A ki laj Da mouri? Da mouri a laj de 8 an. La nou a nou li 4 è la jodi lundi a ou poko ou depi yè dam ou poko resevwa apèl Toya? Non. Dakò mèsi. Repran nimewo yo ankò tanpri. M ale. 34 27 05 32 50 37 07 79 85 48 59 62 58. Non konplè ou? Vinel Malbranche. Ou se papa kiyès? Da. Dakò, mèsi. Chèzami, bonjou oubyen bonswa sou chanèl Alex Joseph Ministries la. Mèsi anfèt paske ou te vrèman klike sou ti videyo sa pou te kapab vin konnen tout enfòmasyon ki nesesè kòman ti pitit la fè pa egziste jodi a ankò. Ok, pa pwòp papa li menm ki t ap esplike kòman tout pwosesis yo te ye, kòman sa te ye, kòman sa te ye, kòman l te arive malad, kòman tout bagay te ye. Nou espere ke w te vrèman ansenye atravè videyo sa. Nou espere ou menm ki poko abòne ap chanèl sa, pwofite, pwofite abòne ap chanèl la pou w kapab toujou okouran de tout dènye aktivite k ap fèt sou chanèl sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, nou pwomèt ou n ap wè nan lòt videyo. Kenbe la. Jan w kapab tande la mezanmi, pwofite pwofite a abòne ap chanèl sa pou w kapab toujou benefisye tout videyo nou lage yo. Ke Bondye beni w.